Ne bougez pas. Vous êtes sur Pump News, le média des Haïtiens. 3, 2, 1. Medam e mesye, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Nou menm nan ekip Pèp News TV an, nou trè kontan pou nou rejwenn ou ankò yon fwa pou nou kapab pote pou ou dènye sòti a ribrik Sak Cho Ayiti. Ebyen, Sak Cho Ayiti se yon ribrik k ap pèmèt ou konnen tout dènye aktyalite k ap fè la une nan peyi Dayiti. Medam e mesye, m konnen ou t ap tann kisa nou pote pou ou. Ebyen, nou genyen yon dosye ki trè cho la. Dosye sila a se yon dosye kote ke Emmanuel Battesti, yon jèn gason ki gen sèlman 17 lane, ebyen, nou kapab di jèn gason sa a, li menm avèk tout avoka li, Stevens Rosemond, pote plent nan lajistis vandredi 27 fevriye a. Ebyen, yo pote plent douvan lajistis pou yo di ke, ebyen, jèn gason sa ki se Emmanuel Battesti, viktim de vyolans seksyèl kolektif anba men mennaj li ak plizyè lòt jèn fanm ankò. Ebyen, m konnen dosye sa ka etone w, nou menm nan Pèp News TV, nou fè tèt nou le devwa pou nou konnen kisa bagay la ye, e nou kapab di menm jan avèk tout moun ke jenès maskilen an, li viktim anpil sè dènye tan an. M konnen gen anpil nan nou, menm jan kabinè Rosemond et Associés te repwoche sa, gen anpil nan nou ki di, a monchè, petèt misye pa jènjan, misye manke galan pou yon gason, epi bagay, eksetera. Donk, pa bliye, sa ke nou menm nan ekip Pèp News TV a nou fè kòm analiz, ebyen, gen diferant maladi deyò a, konsa jènòm nan ka santi ke li petèt ka viktim de yon vye maladi kèlkonk, ebyen, li pa t deside rete bouch be, li menm ak tout avoka li, jan nou te di a, Stevens Rosemond, te depoze yon plent douvan lajistis. E nou menm nan ekip Pèp News TV an, n ap rete enfòme, ebyen, pou nou menm tou, pou nou kapab enfòme w de tout detay sou dosye sila a, piske nou konnen dosye sa a li trè trè enteresan. Ebyen, dosye sila a, nou kapab di se nan Gonayiv aksyon sila a pase, kote jèn gason sa a santi li viktim, li endinye e li te deside pote plent. Ebyen, ou menm, ou konnen ke petèt sa se t ap yon avantaj pou ou, men pou yon lòt, li ka gen dwa diferan. Medam e mesye, se la nou kanpe avèk ribrik Sak Cho Ayiti. Se toujou yon plezi pou nou fè w konnen tout dènye aktyalite k ap pase nan peyi Dayiti. Nou envite w abòne, pataje si w potko fè sa, epi pa bliye non, toujou rete konekte avèk Pimp News, paske nou menm nou se vwa ak zòrèy pèp ayisyen an. Babay tout moun!